Ala koze mesye, kisa lòm panse mesye? Olye pou yo sèvi Bondye, yo pito sèvi dyab. E dyab la li menm, l ap ba yo tout byen e yo pa ka jwi byen yo vre. E kèlkeswa moun ki vin lakay mwen, li bezwen bèl kay, m ap ba l bèl kay. Li bezwen bèl oto, m ap ba l bèl oto. Wi, se sa, se travay mwen. Men, èske ou ka fin rejwi bagay sa yo? W ap mouri. Byen ke yo pa ka fin jwi byen yo, epi n ap manje yo apre. Yo pa konprann sa. Yo pa vle sèvi Bondye. E sa m renmen lè m ap preche levanjil la, m di, vin jwenn Jezi! E lè yo di yo pa renmen sa, se sa m plis renmen mwen menm. Lè yo di yo pa renmen Jezi. Tonnè. Paske se mwen menm, se sa pawòl, se sa m vin fè sou latè mwen menm. Ou konprann? Se sa m vin fè sou latè, se pran moun ki pa vle resevwa Jezi Kris nan lavi yo, pou m manje yo. Ou vin lakay mwen, ou bezwen bèl byen, m ap ba ou l. Bèl kay, m ap ba ou l. Lajan, m ap ba ou l. Fyè, se travay mwen. Mwen menm m prè pou lanfè mwen menm. Kòm lanfè a deja pou nou deja nou menm, m pa gen pwoblèm non pou m al nan lanfè mwen menm. Men, m ap mennen anpil moun dèyè m nan lanfè a. M pa gen pwoblèm non pou m al nan lanfè mwen menm. Men, m ap mennen anpil moun dèyè m nan lanfè a la. Se sa, se travay mwen mwen menm. M ap bezwen anpil moun mwen menm. M ap toujou bay levanjil la jan m ap bay li a, nan ipokrizi. Viv Jezi! Jezi renmen nou! Men gade, gade kòman m ap viv. Yon vye mouchwa pou m ap sedwi jèn fi, pou m bay jèn fi pwoblèm. Si ou, èske m ap ka fè tout vi m nan bare kenbe jèn fi epi pou m ap sedwi yo, pale de pawòl ansanm avè yo, pandansetan se fòse m ap fòse yo ansanm avè m. Èske se yon bon ide pou m fini nan yon eta konsa? Franchman, pa kisa pou m fè. Antouka, m kwè kanmenm Bondye ap chanje bagay yo pou mwen. M pral kòmanse reflechi pou m wè kòman bagay yo ap vin devni pou mwen. M pa ka rete konsa, ti jèn mwen ye. Chanje. Ah, bagay la cho anpil wi, ban m retounen lakay mwen non. Kote w pral la w bèl konsa madanm? M konnen n ap fon ti mache, m pral wè ou konnen ou te konnen Manou wi. Li te bay tèt cho a. Li menm, m wè l te malad, m pral fè yon rive wè l la. Manou pral wè? M gen lontan m sot lakay fi sa. Dènye fwa m te sot lakay li, m wè l te kouche byen mal. Kounya m wè m p ap fè anyen lakay la. M di bon. Ou serye Manou pral wè Kira? Oh, kòman? Bon, ou konnen e makrèl mwen ye. M pa ka pa al wè l, m pa ka lage li. M pa ka lage l, fò m al wè l. Ou fè m sezi. Manou di m ou pral wè l wi. Sa k pase? Ou pa konnen Manou mouri? Sa w di m la? Kòman Manou mouri an? Talè, Manou pa m nan k mouri an? Manou mouri, pitit, Manou mouri. Oh, oh, oh. Manou mouri. Se nan rebèl sa, malgre m al kay Manou, m al lapriyè avèk Manou, Manou pa asepte. M al chèche yon lòt sèvitè m mete ansanm avè m pou n al bay Manou bakòp. Manou pa vle asepte, li pral nan gran lakou, li pral nan sesi, li pral nan sela. M sipliye Manou pou l asepte Jezi, Manou pa vle non. Oh! An prezans mwen Manou mouri wi. Mezanmi, ou pa ta lage bagay la. Manou, makrèl mwen, ou di. Manou, Manou. Bondye, papa, Bondye, oh, Letènèl. Men sa gentan fèt, ou pa bezwen kriye ankò. Mezanmi. Manou, Manou. Bondye, pale. Papa, poukò? Se ti de pye m demanbre, mezanmi. Bon, mèsi, m ale, tande. Mben, ok. Mizè. Sa toujou ye menm. M anfòm, e ou menm? Apa m pa janm wè w menm, ou pa al lakay la ankò. Paske yon bagay ki te fè m pa janm al lakay la. M pa rete la wi. Kòman ou ye? M anfòm, e ou menm? E Gina? Ah, Gina kòmanse twòp pou mwen. Lè fini ankò, li te vin rive soti, m ap chèche, m pa janm wè l. Sa fè kèlke jou. Men m te vin arive jwenn li, m pa t vle pou sa te retounen rive ankò. M voye l andeyò al jwenn manman l. Ah, ok. Sa w regle menm? M pa regle anyen non. Apa se de sa, ou anfòm? M pa anfòm. Sa k koze w? On bagay m te genyen, vrèman, m kwè w p ap ka rezoud sa pou mwen, m p ap ka di l. Sa k koze m pa ka ede w? Paske m wè w p ap ka ede m, pou sa m pa ka di l. Oh, ou konnen se priyè, lapriyè fè tout bagay. M te ka ede w nan lapriyè kanmenm si w esplike m. Paske on bagay long li, m p ap ka di li vrèman. Ou p ap ka di m li? Men m te ka ede w ladan. Ah, ok, m ap di w paske yon jou, m t ap mache, m te wè yon ti gason ki te rele m, m pa t okipe l menm, m te vire do m ale. Aprè, m vin retounen kote l, m vin, m pa konnen, epi m retounen al jwenn li, aprè, lè m gade, se kay manbo m ye, epi pou jis kounye a, m pa janm al lakay mwen. Men, m pa konn sa, kisa fanmi m gen si y ap kriye paske m pa janm al lakay mwen. M kwè si m al lakay mwen, m pa konn kisa k ap gen paske m pa janm kay lakay mwen. Depi lè m fin kay manbo a, m pa janm al lakay mwen. Paske m pa konn sa fanmi m gen epi m pa janm al lakay mwen. Sèl kay manbo m. Sa vle di, ou bliye fanmi w? Wi. Mezanmi, papa Bondye. Linda, Kiara! Kanpe. M wè ou rebèl anpil. Se menm jan avè w Manou te rebèl. Gen de mesye, ann pale, ban m pale avè w. Gen de mesye, gen yon pastè, avè yon lòt ankò, m pa konn si se menm akolit ansanm avè yo, k ap fè yon ravaj nan zòn nan la. Linda fè pridan pou moun sa yo pa kwaze avè w. Fè pridan wi Linda, paske w rebèl anpil. Ou wè nan rebèl Manou an, ou wè sa k rive Manou? M pa ta swete sa rive w Linda. M sonje kon talè, m sonje. Mete fòm sou ou m ap pale avè w. E konnen ou pa konn kòman m santi m te manbo. Manou mouri. Sa, ou pa t konnen jan m te makrèl a Manou. Sa, men l mouri, se nan rebèl li ki fè l mouri. E ou menm fè pridan, paske m pa ta vle w pèdi nan sans Manou pase a. De mesye sa yo frajil anpil. Ou sonje m t ap esplike w kisa pastè a te fè m? Ou sonje? Enben fè pridan avèk de mesye sa yo. Talè, m gon pastè m te rankontre avè l tou wi. Pastè sa fè m yon travay, m fin pale avèk pastè. Kounya lè m pran wout mwen pou m ale, apre sa m pa konn kisa l fè. M te byen move sou pastè, lè m gade m wè m byen cool. M tounen vin jwenn li, m pale avè l. Pastè sa, se sèl sa l ap mache fè nan zòn nan, apre sa anyen ankò non. Lè m fin pale avè l, ou konn tande m pa santi m byen, m ap mache tou dezole wi. M ta mande Bondye yon jou pou m kwaze avè l ankò. Oh! M mèt kite l. Kite l. Kòm m pa kwè l ap kwaze avè m non. Men m ap mande Bondye yon jou pou l kwaze avè m, pou m fè l respekte moun. Sa l ap fè a pa bon. Hum! Wi frè m, fè pridan wi sè m. Enben ok sè m, non pa gen pwoblèm non. Enben ok. Mèsi pou nouvèl la. Enben dakò cheri. Ok, pa gen pwoblèm. Jezi. Mezanmi oh, papa Bondye, vye makrèl mwen an, vye Manou m sa wi. Ah tèt di, m ta swete menm bagay Manou an pa rive l Senyè, ke w fè l gras wi. Malgre yo rebèl, si Manou pat rebèl Manou pa tap mouri, li pa tap nan eta sa. Malgre sa sa byen fè m mal men elas m pa ka fè anyen pou li. Men m pale l, m pale l, m di l pou l konvèti, oh non. Antouka, m ap kriye, lè m fini, m ap silans pou ou. M te di w konvèti. Pa t janm vle tande m kounya men ni. Men ni! Paske se sèl nan Jezi ki gen lavi ki pap janm fini. M dezole pou l, men m ta swete Linda pa pran nan kou sa. Ap fè. Peyi a pyeje la. Oh! Ta sanble menm bagay sa ki te rive Dina a wi. Dina di m se yon ti gason ou te kwaze bagay sa yo. Ou te mal pale avè l? M te mal pale avè l epi m te voye l anlè. Ou te voye l anlè? Wi. M plis kwè se menm kote mwen avèk Dina te ye. Aprè, Dina te tou vin disparèt epi mwen menm m te rete. E ou menm kijan w fè soti la ou menm? Paske on manbo ki vle vin fè m avèk li, se pou sa m soti. Sa vle di ou pa gen tout nanm ou sou ou la non? Non. M chemen lakay ou pou l ye. Si w wè Jezi te ka pran Dina sot nan bagy sa konsa tou l ap retire w ladan l. M pa konn. Sa vle di ou pa manje? Non. Ok. Antouka, vi sa mesye oo. Mezanmi. On vye vi wi. Mizè nan kò w, pwoblèm, maladi, toumant, tout pwoblèm. Mwen pa konn sa m fè non. Bon, sa vle di ou pa manje la non? Non. Ou pa santi w grangou tou? Non. Sa sanble nanm ou pa sou. Gade koze mezanmi. Men m te ka ede w kanmenm. Ou pa ka ede m non. On lòt jou a kwaze wa fè sa pou mwen. Men ou pa konnen Jezi ka fè tout bagay menm jan l te pran Dina bò kote w lè w te revni pou pawòl la. Li te ka fè sa pou ou tou. Ou kwè moun lakay w ap kriye menm jan m t ap soufri a tou wi. Tèt mwen te vle vin pati tèlman m pa t wè Dina wi. Men ou ka regle sa pou mwen, on lòt fwa wa fè l pou mwen. Men ou konnen, m t ap ede w kanmenm. On lòt fwa. Oh. Sa fè m mal anpil wi. Men moun sa yo ap peye l wi. Men li pap ka ede m ale. Men on lòt fwa, ma kwaze avè l, si l ka ede m, m ap fè l eseye pou wè si l pa ka ede m. Vrèman, m ap retounen kote m te ye ankò men m wè li pap ka ede m. Vòlè nan kò w. Malfektè nan kò w. Tout vye bagay. On ti pwogram Biden ki gen, m pa ka al ladan l. Afòs m pa gen moun. M pa gen on vye bouche ki pou aplike pou mwen. Bon, e mwen, sa m vo, sa m vo la menm? M anvi konn kisa m vo nan peyi Bondye. Pou m pa mouri. Kote sa m pa ka jwenn on moun fè pou mwen la? On ti aplike. M pa pral fè bèl timoun nan Biden. Tout sa m di pou l fè, tout sa m di m ap fè pou li, li pa vle. Bon, ta sanble se frè Dave pou m jwenn avèk tout lòt sèvant yo wi. Pou nou priye paske satan vle vin pran fin pran zòn nan nèt nan men nou. Avan yè yo pran Djina, men kounya demwazèl la di m li te ansanm a Djina konn gade l wè Djina soti. Mezanmi eeh fò nou priye plis wi paske yo vle satan vle gate zòn nan nèt nan men nou wi. Bon kot bagay sa soti menm? Bon e manbo sa menm? Jezi di yon mo nan bagay sa non. Yon bèl demwazèl konsa wi. Kounya manman l ap soufri, papa l ap soufri, tout moun lakay li. Bon men li di m ankò li pa manje. Tout sa m di m ap fè pou li, li pa dakò. Ta sanble manbo a mete zonbi sou li. M pa konprann bagay sa menm, m pa konprann anyen nan anyen. Tout kou, tout kou, se lapriyè, lapriyè se kle tout bagay. Men jan l te etire Djina lakay manbo a, m kwè ke l ap soti pou li menm. Men sa byen fè m mal pou li wi. Kounya l di m se yon misyon manbo a ba l ranpli pou li. M pa konn anyen. Eey bon Jezi! Sa byen fè m mal pou li. Mesye, lwa a pa renmen nou vre non. Li renmen pou nou sèvi l, men l pa renmen nou. Paske yon bagay ki vle pou sèvi l, m panse l yon bagay ki la pou ou, m panse l pa t ap la pou l donmaje w nan anyen. Si 4 mare 14, m ap konvèti. Paske si lwa a te renmen nou vre, m pa kwè pitit zantray nou li te ka fè nou sa. Franchman, lwa pa renmen nou vre. Sa di vye zanmi m nan mouri vre m pa menm konnen. Sa la tèlman fè m mal. Moun nan ranje kò l men li m pale l, m di l konvèti. Sa pi mal la, li fè yon pakèt vye bagay. Li griyen dèyè l sou manbo, li joure pastè jan l vle. Ah, li fè tout vye bagay li vle. M pale l, m pale vye makrèl mwen an ankò. Li pa janm vle tande m. Kounya men l ranje kò l li mouri. Kounya nan lanfè l prale, kote, kote, kote pou l ta ale ankò? Pa manyen syèl pou li non, pa manyen sove pou li non. Hii sa tèlman fèm mal bagay sa potem ale franchman m grangou m bliye si m te grangou antouka talè la m pa konn sa m pral fè la franchman m pa konn si se Bondye ki te voye tout sa sou wout mwen pou l te banm nouvèl sa konsa tou la m te ka al rankontre ansanm avèk zonbi. Lè m panse m pral wè tifi a epoutan li pa menm la. Se lè w ap gade vi moun pa anyen non mesye. Gade tande jodi a w te wè moun nan menm si l te malad vre. W ap mache, bon sitou lè w pa nan Bondye. Vi w pa anyen menm non. Antouka monchè, sè Rose gen rezon wi. Fò m fè yon jan pou m pran levanjil la. Premye se sèl lapriyè ki ka ede nou. Antouka Jezi. Bagay yo nan men w Jezi. Bonswa mesye. Oh, sa genyen baz? Mwen trè byen. Anfòm? Non, ou pa bezwen enkyete m. E koze? E ale pran lame non. Oh, eskize m wi, e pandan m kwaze sou wout la la. E ki bò sot, nan ki zòn sot la? Pa dèyè la m soti. Se vre? Ah, ok, ok, ok. Men ou menm ki kote w soti? Monchè, jan bagay la ye nan menm la, e m ap fè yon jan pou m chache yon bagay, m ap fè yon jan pou m chache yon lavi la, e fò m kwaze avèk Okèt, cheri. M ap di w sa. Men ou pa tande sa m pral di w la menm. Non, ou pa bezwen di m anyen, ou bèl anpil wi. Oh, mèsi. Wi, m santi w byen fèt wi. Men fò w tande, ou konnen depi e pitit Bondye w ye. Ah, m konnen se pitit Bondye m ye, men ou byen fèt anpil, ou bèl anpil. Ah, byen mèsi. Fò w tande sa m pral di w la tou wi. Ou pa bezwen di m anyen cheri. Non, ou pa bezwen di m anyen, non, ou pa bezwen di m anyen. Non. Men m kwaze avèk ou la. Sa m ap di w la, l ap bon pou ou tou, l ap ede w tou. L ap bon pou mwen. Si m te kwaze, si m kwaze avèk ou la, li pa ka pa bon pou mwen, ou konprann? Non, fò w tande sa m di la, fò w tande youn nan sa m pral di w yo tou. Cheri, I love you. Fò w tande sa m pral di w yo tou paske. Sa. Se mwen, se mwen ki gason, ou konprann? Non, fi yo gen dwa pou yo pale tou. Wi, fi yo gen dwa pou yo pale. Men pandan tan m ap pase konsa, mwen m ap pase konsa, m kwaze avèk ou la, monchè. Se talè, Rose pale m de yon pastè. Genlè e pastè m te rankontre a, bay zèl vès, bagay sa yo. Byen si se li menm. E non sèlman l pale m de pastè a, l pale m de yon lòt mesye ankò. Humm, ok. Genlè se lòt vye, on vye nèg nèg sa ye. Jan l t ap pale, l sanble avèk akolit vye pastè sa a vre wi. Menm wè l t ap pale an gran, l t ap fè ti tankou, oh si m te rankontre l. Humm, ok, m konprann bagay yo. Antouka, m ap pare tann yo la pwochèn fwa m ta jwenn yo ankò. M ap voye w anlè, m ap di w atè. Kanmenm yon jou m gen pou m soti nan sa m ye. Bondye pa gen anyen pa fè. Mesye, humm, antouka bay Manou sa ap fin pote m ale, m pa konn sa m fè, m soti tout kò m demanbre. Timoun nan ranje kò l al mouri, yon sèl vye makrèl la m genyen, sèl vye makrèl la, m sezi papa pou sa. M pa konn sa pou m fè nan bagay sa a ankò. Se pale Manou, m pale Manou twòp. M pale jis m retounen pale l ankò. Èske w te gentan pran Jezi kòm Sovè e Mèt ou deja? A, Jezi Sovè e Mèt mwen, m tèlman genyen l nan ponyèt mwen, m genyen l nan pye m, m genyen l nan kò mwen, m te kwaze yon frè deja. Ou wè frè sa a, li gen yon chemiz sou li. W a konn se Jezi menm li ap sèvi. Sa sanble frè de. Hein? Kijan l ye menm? Sa w di? Kijan l ye menm? Kijan l ye menm? Wi. Kijan l ye menm tou? Kijan w te wè frè a lè l te ba w Jezi a? Ah, ok, frè m te ki te ban m Jezi a. Monchè, misye tèlman ban m Jezi a, li ban l nan ponyèt mwen, li ban l nan pye m, li ban l nan tout kò m nèt. Men ou gen l nan tout kò nèt. Nan kò, m te pran m di w Jezi a, wè la a. Wè. Jezi ki nan sa? Wi, oh, Jezi, tèlman ban m, wè, tèlman ban m Jezi, wè, tèlman ban m Jezi a, wè. Sa vle di w mache avèk Jezi. Oh! Bon, masè! M ka rele w masè? Wi, ou ka rele m masè. Bon, depi wè m di w m ka rele w masè, wè sa a? Jezi ki ladan l, wè li Jezi. Wè, wè, wè la a? Wè jan m ye la a? Olye pale m de Jezi a la a, wè, m tèlman gen Jezi, wè, m mete tout sou do m. Oh, m byen kontan sa w gen Jezi sa. Hein. Kèt, masè, pandan m ap di w sa, kèt, ou byen fèt wi. Wi, ou menm tou ou byen fèt. Ou byen kanpe wi. Se vre. Enhen. Gade non, ou pa, ee, eskize m wi. Ou pa ta sipoze pou m gen nimewo w? M pa gen tan pou bagay sa, paske Jezi m te vin ba w, ou gen Jezi deja. M pa, pandan w di m sa, Jezi, m konnen sa w di m lan, men ban m bat m gen nimewo w non cheri. Eskize m wi mesye si m ale, eskize m anpil. Oh! Bon sa mesye sa vin di m la? M fin ba l Jezi, l di m li gen Jezi kounya l dèyè koze. Lè fini di m, kot pakèt je sa yo soti menm? Se a? Wè? Vrè timoun wi menn! Shit! Sa fè 1. Lòt la, sa fè 2. Sa fè konbyen? A? M pral kot, wè, kèt! M pral kot manbo, wè, m pral kot manbo chama la granmoun. Shit! M ap tèlman, wè, m ap tèlman plen mouda m la granmoun. M pral tèlman ba yo levanjil la. Wè, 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 m pral pran yo la, kraze w. M pral mache konsa granmoun. M tande Jezi, Jezi. Wè, wè, m pral montre w Jezi. Yon pakèt je enkoni ki nan yon zòn. Ta sanble menm yo menm k ap fè menm aksyon an wi. Ta sanble menm yo menm k ap fè menm k ap fè aksyon pran jèn fi mennen bay manbo, fè yo pa pèdi lakay yo, fè fanmi yo tou. Men m konnen Jezi ap met yon fen nan bagay sa a kanmenm. Yo vin ba l Jezi wi, li vin e dè koze l vini. Wè Jezi la, men Jezi, wè, wè, men Jezi, wè, men gran, men granmoun nan, men Jezi, wè, wè, men Jezi, wè, l ap vini, wè, men Jezi, men Jezi, men Jezi. Wè montre Jezi granmoun. Levanjil la bèl e l dous. Ou menm ki poko asèpte Jezi, asèpte l. Ou pa konn kilè w ap mouri. Sa e pa vye pa. Antanke pastè. Oh, eh! M pa konprann. Apa w wè m ap kouri? M pa konprann. Avanse non. Sa k pase la? E, apa m ba w fou bagay, kòman? M ba w yon bagay pou mwen, ou pa regle pou mwen. Sa k pase? M di w byen. Sensèman m manke konprann ou. M manke konprann ou wi. Ban m di w byen. Apa avan yè ke ou wè yon mesye ki sou teren an, ki sou sòl la, epi w ap pale l mal avè m, w ap di ke ou wè yon pastè nan zòn nan, ou wè zèl kostim li. Kisa, ki rapò gen a sa? Ban m di w byen. Ou wè kanton sa? Ou wè kanton sa, si w pa konnen, m ap fè w konnen l. Kèlkeswa moun k ap denonse mwen menm nan kanton an, l ap wè l. Ou wè m di w mwen m poko ap fè w anyen. E pa fè m fache. Oke? Se premye obsèvasyon m fè w. M pale avèk ou wi. M ap preche levanjil la an ipokrizi. Moun ki gentan konnen m, k ap denonse m avèk lòt moun, m ap touye yo. E m kòmanse trase egzanp lan klè la. Èske w tande sa m di w la? Ou tande sa m di w la, ou menm pale ou pa ka pale. Sa vle di ke mwen menm pa bò isi, se mwen menm ki gen kontwòl zòn nan. Gen de bagay ou wè m poko vle fè w, m mete w de kote toujou. M te ka fè w tounen yon gwo bèf. Bagay serye wi. Men, m ap swiv ou. Oke? M ap swiv ou. Ou mèt ale. M ap swiv ou. Oke? Epi, yon sèl obsèvasyon m ba ou. Kounya la moun nan soti la pou l vin ba w presyon. A kote w ap di w a mwen m pap tiye moun nan. Ban m presyon pou wè mwen m ka fout manje w anvan w demanje m. Jezi.